Aprè rankont prezidan Luis Abinader te fè ak prezidan Jovenel Moïse la, prezidan Abinader deside fè Ayisyen gwo pwomès. Nou pral pataje ansanm avèk ou kèk nan pwen sa yo ke li te touche aprè yon seremoni ke prezidan te fè yè. Rale chèz ou, chita devan ekran telefòn ou pou w kapab konnen tout sa ki ap pase nan Repiblik Dominikèn. Bonjou, bonswa tout fanatik, tout super abòne Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Tou misyon sa. Pa bliye ke nou al dèyè tout enfòmasyon yo, ou sou chanèl pote ba ou sou chanèl sa. Kote ke w ap jwenn tout enfòmasyon k ap pase nan Repiblik Dominikèn. Si ou poko fè sa kounya, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon kòmantè, kite yon like, epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout dènye videyo ke n ap poste sou chanèl sa. Jan ke nou te diw la, aprè rankont Prezidan Luis Abinader ak Jovenel Moïse nan jou ki te pase yo, Prezidan Abinader fè Ayisyen yo anpil pwomès pandan yon seremoni ke li tap fè yè. Men kèk pwen ke li te touche. Li te pale, li di, Repiblik Ayiti ak Repiblik Dominikèn ak Repiblik Dayiti dispoze pou yo travay sou yon pwosesis idantifikasyon ak regilarizasyon e l fè konnen pou li deside travay sou pwosesis sa e li fè konnen ke l ap anrejistre, l ap fè yon anrejistreman eta sivil osi. Padon. Pou tout Ayisyen ki fèt nan tè a ak sa k ap viv nan tè a. Alò, kisa nou kapab di atravè deklarasyon prezidan Luis Abinader la? Èske misye li serye? Paske depi lè misye moute, li fè imigrasyon tounen chwal batay li, se la li pa vle te mèt ou fèt nan tè a, li pa vle ba w papye, li pa vle renouvle kat permiso de trabajo moun k ap viv nan tè a, li pa vle renouvle rezidans, ebyen si misye vini konsa, sa pa senp, gen yon bagay dèyè l. An nou ale nan dezyèm pwen an. Misye pale nan domèn sante, yo fè konnen ke yo pwal ede Ayiti jwenn finansman pou kapab bati lopital yo paske gen twòp Ayisyen k ap pran sèvis nan lopital dominiken yo. Prezidan Abinader ansanm avèk gouvènman li an, li fè konnen ke li pwal kòmanse yon pwosesis de li pwal kòmanse yon pwosesis, li pwal ede Ayisyen yo e bati e ede yo jwenn finansman pou yo kapab konstwi kèk lopital lakay yo, paske gen twòp Ayisyen k ap pran swen nan Repiblik Dominikèn nan lopital yo. Twazyèm pwen ke misye te touche, Abinader mande pou Jovenel Moïse, li mande pou Jovenel Moïse louvri yon pwosesis de negosyasyon pou kapab delimite fwontyè maritim yo antre 2 peyi yo. N ap pale de Repiblik Dayiti ak Repiblik Dominikèn. E yo t ap goumen pou sa lontan. E yo fè konnen ke pwosesis sa a p ap pran anpil tan pou l fèt. Alò, Prezidan Abinader, li panse ke l gen lespri. Li santi ke fwontyè terès yo pa sifi, li vle pou yon negosyasyon sou kesyon fwontyè maritim. Alò, an nou fon ti kanpe la, an nou fon ti, an nou fon ti, on ti refleksyon. Daprè tout sa Prezidan Abinader di, Kisa nou swiv? Prezidan Abinader nan rankont sa li mete tout sa ke l gen bezwen, tout sa ki an favè Repiblik Dominikèn pou li kapab jwenn. Men ou pa janm tande kisa Prezidan Jovenel Moïse li menm li mete an evidans. Nou pa wè kisa ki an favè Ayisyen. Prezidan Abinader mete tout sa ke l gen bezwen, tout sa k ap an favè li. Alò, Ayisyen, li lè pou nou klere je nou, li lè pou nou ouvri je nou. N ap kontinye. Prezidan Abinader mande Jovenel Moïse pou yo travay ansanm. Pou yo travay ansanm, pou yo kapab jwenn finansman nesesè pou yo adopte yon plan de fòmasyon. Soutyen, sou yon plan de fòmasyon soutyen k ap fasilite travay 2 peyi yo kapab ranfòse sekirite ak siveyans fwontyè yo. Se sa m konnen. Prezidan Abinader li menm li p ap kite kesyon fwontyè la. Li toujou ap pale de kesyon fwontyè, fwontyè, fwontyè. Lèske l pale de fwontyè nou deja wè ke li antre nan domèn imigrasyon an an menm tan. Èske nou konprann? Sa vle di, Prezidan Abinader, li mete tout sa ke l ap bezwen sou tab la. Men ou pa janm wè sa ke Jovenel Moïse ap bezwen. Pa konsekans, 2 prezidan yo, yo 2 prezidan chak peyi yo pwal kolabore ak lòt kote ki pwal gen kontwòl fizik ak teknolojik yo kapab mete pou yo kapab mete yon sistèm an plas pou yo kapab kontwole fwontyè terès yo. Kòm nou te tande l deja nan semèn ki te pase yo, nan mwa ki te pase pandan ane 2020 an, li te mete anpil sòlda. Li te fè konnen ke l t ap mete kamera, alò li retounen ansanm avèk menm dosye sa ankò devan prezidan Jovenel Moïse pou li kapab mete sistèm teknolojik li, fizik. Lòske l pale de fizik, nou deja wè ke se gwo sòlda ak gwo zam ke l pral mete pou siveye fwontyè a, pou moun pa antre, pou dezòd pa fèt. Alò, N ap mande, ansanm avèk gouvènman nou an, reprezantan ayisyen k ap viv nan Sendomeng yo pou yo fè yon pase men nan dosye sa. Alò, genyen nan yo ki se bòn nouvèl, men n ap swiv, tout sa ke Jovenel, tout sa ke Abinader mete yo, se an favè l. Alò, ke Bondye beni w, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl la pou jwenn tout notifikasyon nou yo. Mèsi.